Se jan bagay yo ye la mesye, fò m degaje m manje la. Sèl 20 reyal m gen. Si m achte avè l la, m p ap jwenn anyen pou m manje demen. M ta rele Benson la oubyen Jean René, m pa gen kat. E m pa ka gate 20 reyal la, si m manje l la, sa m ap manje demen? Nèg debouye tankou m, m ap pran lari a, wi. M ap pran lari a, li mèt kan yon nèg la fò m manje. Vwazen an pa janm pa sere vye bagay li, m ap pran lari. Eh! Black debouye papa. Byen pase la, e m pa sou anyen. Poukwa m pa ta bon sou miche la? M ap met may sou vwa monchè. Oh, sa k ap fèt granmoun nan? A ben, ou konnen. Ou poze. Ou poze wi. Menm pale a. Mesye. Monchè, tonton Mirak koze pa pou ou. On bagay m ap esplike w la. M pale wi. Moun sa yo se konsa yo ye. M di w konsa piga w pran pa avèk moun sa. Depi sou tonton ni grann mwen yo konsa, yo pa bon moun menm. M pale w deja. M pale w, m pale w. Ey, tankou, tonton Mirak. Èske m te gentan di sa m ap di w la? Ah wi, pale non pitit mwen. Men monchè. Oh oh. Se piyay. Vin pran piyay. Vin pran piyay. Yè baz men, m kontak nan lari la men. Bon, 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 bon ti dlo m ban non baz. Pa gen danje non. N ap mache lontan la papa. Apa de sa menm, di m non, kot, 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 kot granmoun nan menm? Monchè men, granmoun nan pa yon moun ki renmen sòti menn. M pa konn si misye nan chanm li. Misye ap nan chanm li kanmenm. Nan men, al, al, al gade si granmoun nan chanm nan monchè. Ban m fè yon rive la pou m wè si misye nan chanm li. Ok. Ay! Ay! M pa konn abitwe koupe konsa! Kote granmoun nan bay alime lazè sa k ap dechire l la konsa? M pa konn abitwe koupe konsa! Alime lazè k ap dechire granmoun nan anndan. Ooh li la tete granmoun nan la dan. Mesye lap sousel lap sousel. Fò fò fò. Ayy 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 m pa konn abitwe koupe konsa ayy. Ouvè ouvè tou piti tou piti tou piti gade gade yap sousel yap sousel. Souse granmoun nan anndan. Souse yap sousel. Yap sousel yap sousel souse yap sousel. Ayy! M pa konn abitwe koupe konsa! M pa konn abitwe koupe konsa! M pa konn abitwe koupe konsa! Ah men, m panse se bagay serye granmoun nan ap regle anndan wi. Ah pou jan granmoun nan fè m ap li tòde kou m nan la. Ay fout. Mezanmi sista kouman w ye? M anfòm sista, e ou menm sista? Mezanmi gade limena, ki lè m wè w? Gade ki lòt gèn limena. Non, sa pa ki lòt gèn sista, sa se twa uityèm m mete sista. Mezanmi li. E ou menm sista, sa fè ti wè di a. Vini, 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 rapwoche isi pou nou pale. Nou pale men sista. Jan w wè m sou la pitit, ou pa janm wè m. Sa k pase madan sista? Ayiti m te ye pitit, Ayiti. Ayiti sista? Ayiti wi. Vye mwen, vye mwen, vye mwen. E pa mwen, e pa mwen. E pa mwen pitit. Ok sista, sista bon m di w sista, kounya m gon nouvo mennaj wi sista. Ou gon nouvo mennaj? Mwen menm tou cheri m gon nouvo mennaj. Kòman l rele menm? On dyaspora. Dyaspora? Nènèl. Nènèl? Men wi. E ou menm sista, kouman ba w la rele? M pap ka di sista. Ou pap ka di m? M pap ka di sista. E mwen ba ou pawòl mwen aladriv e ou ka konnen. E pa sa sista, m pap ka di sista. Ou pap ka di m? Gade lè limena. M pap ka di sista. Anben ale non madanm. Enben sista m ale sista. Ale non. Gade non, gade gwosè bouda sista. Enhen, ou pa wè bouda pa w la menm ou menm. Sista m ale, m pa kontakte w. E pa m nan k souje. Ok sista. Ok. Sa kòman la epi sista pa wè m nan la li dèyè m gwo ki bò sa gad ti bouda m tou chèch deja. Woy. Tout tan kote tout. Toutou? Kote w te ye, Toutou? Makèt ki fèmen, wi, cheri. Ou manti, Toutou. Pou dat m vin la, Toutou, makèt poko fèmen, Toutou. Se pa vre, cheri, makèt ki fèmen, bebe. Pa manyen m, Toutou, pa manyen m, Toutou. Ou pa wont, Toutou. Dat m vwache yon kote eksprè, Toutou, kote sa vini, Toutou, ou pa vini, Toutou. Se pa vre, cheri, kounya. Toutou, tanpri souple, pa manyen m pa pati, ou vini mwen, Toutou. Pa manyen m, pa manyen m pati, ou vini mwen. Poukisa? Pa manyen m, Toutou. Ou pa wont. Isi pa bon mwen non. E isi pou m fè, m gon kot moun pral pase la. Isi pou m fè. Se eksprè w fè, Toutou. Se pa vre, bebe. Se eksprè w fè, Toutou. Wouch, Toutou, tanpri souple, pa manyen m pati, ou vini mwen, Toutou. Pa fè m touche bò lari a, Toutou, tanpri souple. Hey! Sa ki pase w menm la? Sa te rete. Oh, oh, pa fè sa, Zèlfèt. Mezanmi, sa gen Toutou, pale byen. Toutou, kanpe dèyè m, Toutou, kanpe dèyè m. Di m non, Toutou, fi sa w rele Toutou. Di m, bonjou. Depi Ayiti yo pale m de ou. Wi, m konnen depi Ayiti pa te men mwen, sa w konnen. Se gason w ap mache leve. Ban m di w, kisa? Ti Toutou m nou bezwen pran nan men m? Mwen pa gen 3 jou depi m a Toutou. Toutou, pa pale m, Toutou. Pa pale, sot avèk Toutou. Toutou. Ey, mwen m konnen w menm, mwen Latibonit, sa konn de mwen. Malfektèz, menm tankou mwen nèg mwen m ap manje w. M ap manje w nan grenn je. Ah, Toutou, ah, limena. Toutou, Toutou, di m, Toutou, Toutou, èske w ap kite san fin anvayi anndan m, Toutou? Wi, Toutou, al achte yon kotèks pou mwen toujou. Kounye a, m kon. E timoun ou ye? Kòman se timoun? E timoun ou ye? Se nèg mwen ye. Se nèg, m konnen w, moun Latibonit ras malfektèz. E 3 jou ou gen a Toutou? Konbyen tou gen a Toutou ou menm? Mwen menm, mwen gen pase 2 zan de m a Toutou. Kòman w fè ak Toutou, 2 zan? Lè Toutou te Ayiti, se mwen ki te fòse Toutou pou Toutou te rantre isi. Tèlman m voye Toutou, Toutou pa t menm bezwen antre legliz la, mwen k fòse Toutou pou l antre legliz la toujou. Ah, se nèg ou Toutou ye? Se nèg mwen Toutou ye. Kòm ou di m se nèg paw li ye, m genlè ap kite l ba ou. Se ou ki te l ban m menm. Manman pèlen. Cheri, tan m pale ti cheri. Sa w pa di avè l, ou bezwen leve li, sa w pa di avè l. Se mwen ki gen mari m ki rele Toutou. Kounye a li se manman Zèlfèt, sa se li ki pran Toutou nan men m. Ou menm ki pran nan men m la. Ay, frè, koulè moun sal. Yo di pou mwen kase, yo di pou mwen kase. Men wi, ou fè pou pa wè. Ban m cheri, ban m cheri. Gade lè yo. Aba, de fanm fè de gason batize. Apa n ap mande sa m genyen? Apa yon masisi ki rele Grimèl ki pran nèg mwen nan men m? Sa m di nou sa, medam? Li pran nèg la nan men mwen. Yon ti gason fèk gen 3 jou avè l, li pran l nan men mwen wi. Ki limena sa rele? Grimèl! Sa se grimèl sa Grimèl ki pran nèg mwen nan men m. M p ap ka rete, medam, kite m ale. Mama, sa l panse l ye la? Oh oh, sa nou genlè n ap kraze ze nan vant nou an? Ban limena 3 pou 5 dola. Alo! Alo! Alo, granmoun nan, kòman granmoun nan? Oh piten mwen, kòman w ye? Ebyen ou konnen nou bon fò, e kòman ti tout bagay anfòm nèt pou ou? Anben nou la, ou konnen nou anba raje a nan vye pitimi yo. A tèt chaje, aprè sa m voye bagay la pou ou wi. Ah ou fè transfè la pou mwen? Wi, ah e pa transfè, m fè transfè a pou ou. Enhen, alò kilè m pral kenbe jaden yo? Men wi. Men on sèl bagay la, men granmoun on sèl bagay, tanpri silteplè granmoun mwen, men m ap met ajenou nan pye w. Pale avè m, pale avè m. Hein? Pa bwè tafya non, pa bwè tafya avè kòb la non. Humm m pa tande w ben. Piga w bwè kleren avè lajan non, pa bwè tafya non. Hein? Pa bwè tafya. M pa tande w ben. M di w konsa, piga w bwè tafya. Alo. M di w konsa, piga w bwè tafya. Ah non, se pa pou m bwè tafya lajan an ye. Lajan an se pou m kenbe vye jaden. Ou konnen tafya ap fè gwo ravaj sou sante w, sitou kounya ou kòmanse antre nan granmoun. Ou konn sa m di w la? Men wi. M pa bwè sa ankò. Sa fè m 12 mwa. Aprè sa, m konn e lòt vye fanmi yo, kòman ou wè tout nèg, ou wè moun ap demen anba a? Fanmi yo anfòm, e manman w? Alo? Alo, alo? Alo? Tès, tès. Check down, alo? Tonnè! Se sa m pa vle a wi. Ou ta fè yon ti pale avèk fanmi w, entènèt la bagay. Se twòp moun ki gen sou entènèt la wi. Twòp moun, yo pa fè yon ti desann. Tout jounen ap lage videyo, bagay sou entènèt. Bon, moun nan voye yon kòb ba ou. Moun nan voye yon kòb ba ou, ou granmoun l ap di w sa pou w fè avè l. E sa m rayi nan ayisyen an. Oh, oh, sa gen granmoun nan, sa gen? Oh, oh, gade ki jenn nan. Tout moun devan mwen chita dèyè. Ah, ou konnen. Sa w regle konsa la? M pa lajenès. M pa lajenès. Granmoun, bagay tafya sa a pa bon pou ou. E ou toujou sou ransè ou menm. E pa ransè. Sa e bagay tankou blak, benzo, pou n ap bwè ti tafya nou boule. Si m pase yon jou m pa lage yon bagay nan lakou a, m pa santi m byen menm non. Li pa bon pou ou antre nan, gade tout bab ou blanch. Ou konnen se nan lakou mon ben m leve m pa ka pa ben. Granmoun, bon bagay non. Jan ti jenn yo di a, fò m voye sou yon koulè. Granmoun li pa bon pou ou. Se yon koulè n ap chache. Non, non, oh, mezanmi, li pa anpil deja. Sa bon wi. Men, granmoun. Hein? Dat ou chita la, ou pa wè bagay sa yo menm? Sa l ye la? Vini m moutre w. Kisa l ye? Ou pa wè bagay la? Kisa l ye? Men ni granmoun nan. Kisa l ye la? Men ni. Mwen m pa wè l non. Gade fè tèt. Men ni, men ni monchè. Kote l sa? Gade, men ni tou, gade. Mwen m pa wè l. Dat ou chita la, ou pa wè bagay sa anlè a? Kisa l ye la? Men ni, gade, gade dwat, gade dwat. Ok. Wi. Kote li? Men ni granmoun, men ni, anlè sa. M pa wè l non mwen. Gade, fon ti wose. Talè, èske se la? Non, agoch li ye monchè. Tonnè, èske se la? Vire, vire, ou pa ka fè tèt ou rèd konsa. Tèt mwen pa rèd. Men ni, men ni, men ni, ou pa wè l pi ba. La. Konsa monchè. Yon granmoun egare mesye. Ou wè l kounye a? Èske se sa? Men ni, men ni, gade, gade dwat. M pa wè li. Fon ti moute tèt ou. M pa wè li. Moute m di w monchè. Gade granmoun, men, men. La ou pa ka pa wè l menm. Isi. Dat ou chita la ou pa wè bagay sa? Mwen m pa wè l non mwen. Men, men. Men, men, la, gade, gade, gade aliman dwèt mwen. Aliman dwèt ou. Men, men. Men wi. Ou wè l? Èske se sa? Granmoun enbesil, gade, men. M pa wè li talè, tann mwen, tann mwen. Ban m pran linèt mwen. Ou konnen ou pa t wè byen epi ou pa t rale linèt ou dat sa. La ou pa ka pa wè l menm. Men, men. Èske se la? Ou genlè sou. Men, men, men. Isi. Men. Ou wè. Sa w wè? Men, men ni. M pa wè anyen. Men, men ni. Tonnè, ki sa w fout moutre m la dat sa? Hein? Sa w fout moutre mwen m mande? On limyè nwa. Limyè nwa? M ta fè rete tande sanzave. Yo, yo, yo. Se, gade nèg yo, papa. Mwen pati a nèg sa yo, men. Nèg sa yo rive, m pa konn se kèk fanm yo wè lòt bò a, yo pa vle vini. Men nèg yo konnen fòk ou ale pou retounen, men. Pandan m ap tann yo a la, ban m bay patnè m yon bri, patnè m Black. E sèl nèg sa ki gen mo donè nan street la. Sèl nèg sa, sèl sou li m konte, papa. Yo yo yo! A gen, a gen piti. A pa nou menm. Ah, ki afè bon sa baz? Ban m di w. Deja w konnen nèg p ap travay. Ou konn nèg p ap travay monchè. Sa vle di, e nan men Jean René la a nèg prete kèk ti grenn rad, tenis. Ou wè, yeah man, patnè m ou ye m p ap kache w anyen non. Sa vle di e nan lari m ye la m ap tann Benson avèk Jean René bagay pou n al fè street. Ou wè sa m di w? Yeah man, kote w ye, kote w ye? Ah ou pa la, m t ap pase wè w. Pa gen cho non, pa manti m lwil la piti, m lwil! Deja wi. Black di m li rete nan zòn nan la. Dat m ap mache la m pa janm ka jwenn Black. Eh m ta wè kèk moun sou wout la la m ta mande pou li, yo pa rekonèt li. Antouka map tann ou papa, map tann ou nan baz pita menn, lè n sot kote n soti a nou tout ap reyini nan baz pou n pale frè. Lage pye w non. Eskize m. M ap rele w, m ap rele w. Wi madmwazèl. Sa va? Sa va, e kòman m ka ede w? Silvouplè, yon black m ap chèche, men l di m e nan zòn nan. Yon black, sa k black la? Black. Ou pa rekonèt li? Yon machin oswa? Non, e pa nan zòn nan rete? Ah, ti cheri ki afè black w ap pale m la? Ou wè, depi w mande pou Jano nan vil la e mwen ki sipèsta blòk la, oke? Pa gen afè black ret la, mwen m gen 10 an depi m ap viv nan zòn nan la, m pa konn moun ki rele black la. Bon, li di m e nan zòn nan la l rete ti cheri, ou gen dwa rekonèt li, w ap ban m manti. Ban m di w ti cheri, ou wè mwen menm, m tankou notab zòn nan. Tout bagay k ap pase nan zòn nan, m gentan rekonèt li depi m pa vin nan zòn nan. Depi moun nan vin ret nan zòn nan pou 1, demen m rekonèt li. An palan, m pa rete nan zòn nan la, sa vle di tout kay sa yo ou ka gade la se pou mwen. M fèmen kay kèk ayisyen yo pou yo rete bagay sa yo. Sa vle di m vin fè yon ti pèyman la, m vin resevwa lajan, e pa pèyman non, sa vle di m vin resevwa lajan nan men moun sa. Ah bon? Ya. Men afè Black w ap pale m nan pa gen sa nan zòn nan la menm. M di men nan zòn nan la li rete. Talè, yon moun ki rele Black la? Black li rele. M pa konn Black la ti cheri. M pa ba w manti si w ta avè m ou t ap bèl wi. Serye, epi sitou m wè w gen bagay, m ka fè yon ti vire mo. Jan m ap gade a la genlè gen bagay, gen bagay. Jan w wè m di w la ti cheri, sa vle di e machin mwen bay nan kawach devan an la, talè y ap pote l ban mwen. E soti m pral soti la. Se sa m di w, soti m pral soti. E vre? Ebyen, Ayisyen ap fè bèl efò nan Brezil la? Ya, ya, mwen m diferan mwen menm. Ou wè sa m di w, m diferan. E sa fè byen lontan m p ap travay a blan ankò mwen menm. M diferan. Vrèman? E ya. Bagay konsa li ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Malerezman m pa soti avèk kat mwen. M te ka ba w kat mwen kòmsi nou te ka toujou kenbe kominikasyon, sa w panse? Ebyen ok, m toujou pase sou zòn nan la, jis a yon lòt fwa. Ebyen pa gen pwoblèm non. M p ap ba w manti, jan m di w la gen bagay wi. Ok. Gen bagay! Si w avè m w ap viv. Jan René, jodi a solèy la pi cho wi baz. Solèy la rèd menn. Kòmsi solèy pa kòmanse wa ba. Bon baz, ou jan w la baz, ou pa sispèk syèl la gen lè desann jodi a baz. An an son bagay si pou n bwè non. On gazyez yo. On gazyez, sa wè. Oubyen on dlo. Baz, gazyez la pi bon baz. Solèy la rèd. Epi se baz, sitou jan m konnen Jano renmen gazyez. Men n ap enjoy avèk nou monchè, ann ale. Ann ale menn. Ou konn ki bò n ap jwenn li? Solèy la cho tou. Ann ale. Se dat sa menn epi on solèy cho konsa menn. Gade, gade, gade. Bon tann dat m ap tann ou la ou menm. Sa ki se? Kot Jan Rene, kot Jan Rene? Baz, ou konnen solèy la cho baz. M voye Jan Rene al achte on bagay pou mwen pou nou bwè la. On moman. Oh, kisa l ye, kisa l ye? On gazyez. Gazyez wi. Gade, gade, Sa k cho? Oh, gade misye. Bagay yo chè papa. Bagay yo chè menn. Pandan solèy la pi rèd la, bagay yo chè nèt. Kot kòps, kot kòps? Ah, ou pa, se solèy cho fè l te kòps. Ah, monchè. W ap frape? Ou pa frape. Pran mouche, tèt chaje menn. Men pike. Sa gen menm ti mesye, sa gen. Madam, sa madam. Ou anfòm? Ou te gentan mande m pou li deja, m di w m pa rekonèt. Ou wè nèg sa yo, nèg sa yo e blòd mwen yo ye, ou wè sa m di w? M poste avè yo la. Ah, m te gentan wè deja ou menm. Ou pa bwè non? Ah, m pa bwè monchè. Ou konnen m pa bwè bagay sa yo. Depi e gazez, m pa bwè gazez non. M pa bwè gazez monchè. Wè sa m di w. Fò, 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 fò. E ti ji natirèl mwen m bwè. Fò bwè monchè. M pa bwè monchè. M pa bwè bagay sa yo menm non. Bay fi an. Mwen la te swaf wi ti cheri. Cheri m di w, ou mèt bwè tout, misye pa bwè gazez. Ou pa ka fè w fil gazez, m pa bwè bagay sa yo monchè. Mesye, yo, ou ka pran baz pou chaje chaje sa, ou pa bwè baz. Pwoblèm, m kòmanse bon wi men. Woy! Ah, m te swaf. Chalè a te rèd wi. Oh, cheri, nan anpil. Ay. Ay, enben. Men kounya. Ok, mèsi wi. Enben, pa gen pwoblèm non. Enben, ok, dakò. Pa gen ankò, n ap pale wi. Ok, pa gen pwoblèm non, m ale. Ok, cheri, pwoblèm cheri. Bon ben sa misye fè la? Yano. Yano wi. Sa w fè la Yano? Sa nou fout gen mesye? Sa nou fout genyen? Ah Yano, pou fanm nan la, ou pa bwè non Yano. Mèd pou nou, m fout nou e may m ap met sou fanm nan, nou ta kite bagay la pou mwen. Bon fi a bwè ou pa bwè, enben ou menm enben mete chèn. Li pa bwè gazez. Ou fi a met, w ap mete may, fi a met chèn. Nou egare ti mesye. Ou pa egare, ou pa egare monchè. Ou pa bwè gazez. O ben, n ap ale. Kenbe la. Li pa bwè gazez. Li pa bwè gazez. Gad mizè non, salopri. Ou pa bwè gazez. Bon, pou jan m fè rèv sa a, 01 pa ka pa soti. Paske m dòmi, m wè m anba monben an. 01 pa ka pa soti. Jodi a se kraze pou m kraze bòlèt la. M ap kraze bòlèt la, e m ap kraze bòlèt la. M ap tounen kraze l ankò. Ooh, alon mwen sa papa. On vye mwen sa, on vye tonton mirak sa. Alòkile pou te ben, lè m chita anba monben. M pa nan fanm piten, ni m pa nan gason koulokèt. Bon misye, bon fòm jwenn misye jodi a. Li pa janm pikòp telefòn nan. Humm gade ti mesye ti maksyon yo kra nèg yo fre ala koze on a yon nèg ou ben bon bagay la sou youtube la klike jano G epi bèl bagay nèt ayy. Tèt chaje wè li wè li. Gade e nèg ki akrèk mesye on ti kòb yo la li gentan ap relem la wi. Alo. Ya alo. Yo Benson. Sak gen la Black? Ban m di w, m pa nan pale, ou pa bezwen ap fòse bege, m pa nan pale anpil avè w. On sèl kesyon m ap poze w, mèt la. Èske w ap peye m oubyen w p ap peye m? Ah, ou pa pe fache monchè. Lè w gen w a ban mwen l? Ki delè w te ban m lòtrefwa? Yè m te gen pale avè w, m te di w on semèn m t ap ba w, men ou konn ba w deja monchè. Enhen. Men m pa t vin gen nan menm baz. Anben oke, pa gen pwoblèm non patnè. Wè patnè, m ap annik pran manch mwen met sou mwen la piti, m ap rive sou ou, met granmoun sou ou, m ap vin fizye w nèt lakay ou a frè, met granmoun sou ou. Hein? Kòman? Kòman ou di ka ti ap m. Ya met granmoun sou ou, m ap vin fizye w nèt lakay ou a big. Bon m di w met granmoun sou ou, m pa nan pale anpil mèt la. W ap vin a manch pou met granmoun sou mwen? Ah monchè blag monchè, ki vye koze w ap di la monchè? Wè, misye koupe apèl la wi. Misye koupe apèl la. Fò m degaje m wi. Kote w wè misye di konsa pou m met granmoun sou mwen la, e nèg ki gen madichon nan mouda l li ye. E misye nèg misye konn bat manman l deja menn. Bon m leve. Ay jan de madichon sa papa, si w pa bat. M pral granmoun nan, m pral pale a granmoun nan. Misye di m met granmoun sou mwen, m pral pale a granmoun nan. Talè, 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 ban m gade m wè, ban m gade m wè. Paske sa m wè nan China a, li pa ka pa soti. Ou ta renmen on nonm tankou Félix, on nonm ki lèd konsa, tankou makawon, pou l pa soti? Hey! M ap kraze bòlèt la. Wi, m ap kraze bòlèt la. Apre sa, pou n al chita nan bouyi, nan bouyi patat. Ay, fò m soti al jwe bòlèt la. Hein? Gade le koze! Sa, a ki la ou menm? Se nou, nou, nou la, nou atè a timidman n ap swiv. Gade le koze, se jou di m pa wè ou. Monchè, nou atè a timidman. Ou ap fè yè mi an? Monchè, granmoun, di, on pa m pale avè w la. Men, ki laj ou gen menm granmoun? Mwen menm? M nan 80 an. Monchè, se si sèl granmoun sa m te bezwen. Monchè, vini pou m ale esplike w on bagay. Ou pral esplike m on bagay? Nan, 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 bagay. Dale, dale, ban m pran baton mwen. Ah, wè m aksepte al avèk ou. E bon, m pa pran ale, ann ale. Madan lajenès, non, se ti bòlèt mwen m pral jwe. Oh, sa m wè la? Depi lè w te renmen granmoun nan konsa menn, epa w leve granmoun nan sou pye w menn? Enhen, li mete m sou li. Monchè Jan, monchè Jan, se blag non kòb la, misye di k al nan abitye nèt lakay mwen la pou m met granmoun sou mwen. Enhen, li mete m sou li. 80 an, li mete m sou li. Pa gen pwoblèm pitit mwen, mwen kenbe m wi pitit mwen. Se, pa m gen depi l pati la, li kite w la ap kraze gravye, epi talè vini ankò, l montre li plis pa gen nanm, kou kòb la bon, kou gravye a bon, l al vann li pran tout kòb. Sa ki la toutou, sa ki w ap pale pou kò w la? Sa ki w ap pale pou kò w la? Anyen non. Gravye a pa konnen se pou nou vann pou nou fè kòb lekòl la li ye? Ane a pa pral nan 18 me? Oh, pa ale. Epi w ap di sa, ou pa konnen se kòb gravye a pou w ale pou pran w al nan 18 me? Ah, ok, ok, m panse w t ap vann sèkèy la k nan pye w la. Lè w mouri, de kisa m ap antere w? Oh, sèkèy mwen tou la? Wi. E m kwè yo di lè sèkèy moun la, moun pako ap mouri. Ou menm ou pral mouri. Toutou ban m di w. M ap rive anwo a bòn adye a la. Ou tande? Wi. M ap rive anwo a bòn adye a. Lè w fin kraze gravye a, lè w santi w grangou, m gen de joumou lakay la w al bouyi l, tande? Ah, ok, ok. Ou tande wi? Wi. M konnen se moun ki nan griyen dan w ap pale anpil ou ye. M ap vini. Sèlman m konnen lari a se pou ou. Ane a chanje, m chanje tou. Ane a chanje, w chanje tou? Wi. Enben ok, piga kont. Pa gen moun nan ankò. M ap vini. Mesye, mwen nan katye a la mesye, m pa gen kòb pou m parye sou kòb yo. E m pa gen kòb pou m ta pran moto. E jan m wè a la, lè a kòmanse 17 pase. Kanmenm, nenpòt moto m jwenn m ap moute epi m ap defann mwen kanmenm. Mwen nèg debouyay, nèg 57. E, m pa ko ka jwenn yon moto nan wout la non mesye. Mesye oo. E, taksi mwen men desann m ap desann m pa ka moute w. O, men yon moto. E, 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 chofè! E, e, konbyen kòb w ap lage m bò nan anlè a la? 3 dola 15 goud. 3 dola 15 goud? Wi. Ah, men pa gen pwoblèm. Ou gen monnen? Wi, wi, m gen monnen. Vin ale non. Bon, m ap rive anlè. Ok. Ale non. M ap rive non. Ou kouri moto a twò fò, ou kouri moto a twò fò, san granmoun pa pran. Ou pa ou kouri twò fò, ou kouri twò fò. Ok, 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 li bon la. E, konbyen kòb ou te di ankò? Konbyen kòb ou te di? 3 dola 15 goud? 3 dola 15 goud. Granmoun sa menm, bèl vin nou m ale, m bezwen ale wi. Oh, pa fè bri nan tèt mwen non ti jennonm. Se granmoun pa pran non. Eh, pa kou m kenbe kòlè tou w ap peye m pou m ale. M genlè pa jwenn kòb la non. Ki yo pa jwenn kòb la? Talè w ap konnen. Jwenn kòb la non. Monchè granmoun sa peye m non pou m ale. A 3 dola 15 goud m te ka ba ou, m pa jwenn kòb la. Kou m kenbe kòlè tou la talè w ap peye m. Ah monchè m pa jwenn kòb la m di w. Monchè m ap met men nan gagann ou la fò w peye m wi. Met men nan gagann mwen. Oh, e vòlè m ye. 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 Fò w peye m jodi a. Peye m kòb la. Gyèt manman. Nan fout mwen paske. E vòlè m ye. E vòlè m ye. Oh papa bawon. Ou te mande m de jenn gason men youn pran toujou. Ou te mande m de papa bawon. Men youn papa bawon pran. Papa bawon men youn pran ban m. Pran ban m souple. Ou te mande m de jenn gason. Oh Bondye. Ou te mande m de jenn gason m ba w youn toujou. Smoke! Misye genlè pa la. Smoke! Nèg sa tou ap anmède m. Smoke! Yeah. Gade, w ap enpòte la men. Sa k ap fèt la men? Tann dat m ap rele w la baz. Ou menm ou tou ap vin anmède moun mèt la gwo jodi dimanch lan. Ah monchè, ou konnen m pa ka ret lakay la bagay. A ba nou men. Respè. Men se kòb ou vin dèyè m pa gon goud baz. Ah, ki bagay w ap di la men? Pa gon goud. Ou ban m mesaj nan telefòn, m di w pa vini. Wi vre, m rele w m wè w pa reponn men. M voye m kite mesaj pou ou men. Ou pa ka fè fòkè monchè. Bon, se patnè m ou ye, si w pa reponn mwen, sa k ap reponn mwen menm? Monchè, ou wè m tcheke w la baz, on ti kòb m bezwen prete la. Depi ou te gentan di m sa baz, m te gentan ba w repons tou baz. M pa gen kòb pou m prete w baz. Ou mande m 100 reyal, menm lè w te bezwen 50 reyal ou p ap jwenn. Ba ou se on nèg ou pa peye dèt ou. Si w gen on bagay pou vann. Wè li? Si m gen on bagay pou vann, m ap achte l. Se 700 reyal depi l vo pri a. W ap achte l. Ya. Pandansetan mwen menm, m pa gen ni pou bay, ni pou vann. Enben, sa w gen, ou gen pou bote. Sa k enpòtan an la baz, m tcheke w la, se on ti kòb m bezwen prete. Ou pa ka prete m ni. Men, m gen on sekrè la baz. M gen on sekrè la. Sekrè? Fò w gen kòb pou dedwane sekrè sa. Yo di m ou bliye tout bagay, yoyo gato, tafya, fè gato. Non, pa gen bagay konsa. Ou bliye tout bagay. M la pi rèd. Ki sekrè li ye? W ap ban m 100 reyais pou m ba w sekrè sa. Se yon bagay k ap itil ou wi. Non men fò w di m ki sekrè li ye. Pou w, oh, w ap ban m kòb mwen anvan monchè m pa egare. Oh, gad yon tenten mesye. Misye pran m pou kèk enpav menm. Ou wè sekrè sa? Se de mo ki ouvè tout pòt nan mond la. Sa w di m la? Tout pòt ou konnen sou latè baz de mo sa yo m pral ba w la ka ouvè tout pòt. Ah, ou wè m ap ba w l pou ti kras 100 reyais. Baz jan w wè m di w la. De mo ki ouvè tout pòt. Se yon bagay m t ap chache atè ou pote ban mwen anlè la a wi baz. 100 reyais. 100 reyal baz. Se on sekrè k koute chè wi papa. M konnen baz, pa pale. Kòb ou ban m nan l pa fo kòb. Fo kòb. On sekrè ki ouvè tout pòt. Pa ban m on vye bagay non papa. M ap fizye w wi. Non. Konnen m pa jwe. Men ou prè? M ta renmen konn de mo sa yo. De mo k ouvè tout pòt? Ban m di w baz, ou konn ki de mo k ouvè tout pòt? Si m te konnen m pa t ap ba w kòb mwen. Se pase kle w pouse pòt. Ban m kòb mwen, ban m kòb mwen. Yo p ap chache yon bagay pou yo fè. Alòkile nan tan lontan, tout ti jennjan, yo te konn kenbe wou, chache yon bagay pou yo fè. Kounye a, yo tonbe nan jwe kat, jwe domino, jwe laskawo, jwe aza, mache frite kay moun, yo p ap chache yon bagay pou yo fè. Lè m di yo nève m nan, yo nève wi. Kote, yo nève wi. Monchè Jan, men pou sa jodi a m oblije envite w nan ti reyinyon sa a. Di m non sa. Ou konnen nan zòn nan se mwen ki gen plis kòb sou zòn nan. Ki ou gen plis kòb la monchè? Non, m konnen ou genyen ti men ou konnen ki pa sa. Ou pa konnen sa m genyen. Ann pale. Non, monchè, se yon biznis m ta anvi fè men. Pa konn biznis la, m pa fò m gen plis kòb pase w. Men m te vle entegre tou nan biznis la. Enben pa gen pwoblèm monchè, ou konnen bagay yo depi gen yon ti chita pale antre nou menm. Egzakteman. Monchè, men sa l ye. Ou konnen m gen achte 4 kay nan vil la. Ebyen w ap byen pase monchè. Ou genlè djòlè, ou genlè gen rezon djòlè. Bon, si m gen, fò m fè djòlè. Si m gen, fò m fè djòlè. Ebyen pa gen pwoblèm monchè, nou ka negosye men pou nou. Monchè, l enpòtan pou nou fè bis la, frè. L enpòtan anpil, menn. Oh, gade medam yo. Oh, cheri. Ebyen, pale, cheri, ou pa lakay, pale non, cheri. Sa k pase? Pale non, cheri, pale non. Ah, cheri. Ebyen, ou konnen. N ap jere, n ap jere, n ap fè biznis. Ah, w ap ban mizik ou menm. Cheri, bon, cheri. Ou konnen byen m toujou disponib. Ta ou konnen nan mwen gen plis kòb, nan mwen sa. Ki sa, monchè? Oh! Tout pou m ba w? Ebyen cheri. Ah, ebyen ok, ebyen pran sa, pran sa. Men ban m di w yon bagay epi. Wè la. Tout nèt. Oh cheri, oh. Ah, sa gen la kòkòt. Ah, tout, tout. Ok, ok, jere madanm ou chè. E men m ba l pi fò sa m te gen. Ban m di w cheri, wè isi a la bon. Ah, se isi a, bon, kon isi a mwen gen plis kòb. Ah, men gen tout bagay cheri chouchou. Gade cheri. Ale. Kenbe sa nan men w. Wè sa yo be. Ou mèt pran. Ale, fè cheve w, mwen m di w la fè ti zong ou. Epi de ou gen plis toujou? Ah, cheri, ale, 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 kite nou fin. Kite nou fin pale, kite nou fin pale. Ale, al degaje, al degaje. Cheri, cheri, ou konnen se bagay gason gason k ap pale, bagay sa ou pa tande bagay konsa. Ann nou la? Ok cheri, n ap pale pou ou, tande? Ok cheri, bye. Chè men nou pa pale jamè. Yo, an menm tan, ou pa la, la, medam yo frè. Ah, medam yo pa non, monchè. Eh, an palan. Monchè, ann fokis sou biznis nou menm. Eh, men pa gen pwoblèm, men n ap jere biznis la. Rete, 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 gade ti mesye m yo. Sa k ap fèt granmoun? Kouman nou ye? Ah, pa granmoun nan vin fre tou. Ah, ou konnen frechè, frechè. Di m non granmoun, sa gen. Mezanmi, ti mesye m yo, felisitasyon. Monchè, mèsi pou sa. Pale mòd sa, pale mòd sa. Ou wè ti jennonm alèkile, yo chita nan jwe kat, jwe domino. Jwe las kawo, jwe foutbòl. Yo pa p regle anyen. Anyen pa regle. Wè jan nou ye a la, li pa bezwen konnen. Jan nou ye a la, e vann n ap vann. Li mèt se yon kawòl nou vann nan lari. Kòman n ap pale la? Chouto la, kawòl. M ap fout boule kòb mwen. M ap fout fout jete. Se kòb m ap boule. Se kòb m ap boule. Se kòb n ap boule. Se kòb n ap boule. Se fout men fou pa respekte figi moun. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa ka bòs nan zòn. Kòm se kòb n ap boule, se bòs nou ye. Se fout bòs m ye nan zòn nan. M pa konn depi kilè m chapant non. Granmoun ou pale twòp. Ou pale twòp granmoun. Fè la. Wi mas mouche, mouche baz m pa pwente non men. Baz m gen m fache men. Mouche n ap dat yon lòt nou pale frè. Menm dat ou pa ka pale granmoun. Ah mouche m pa pale baz mouche m pale frè. Lè sa pran djòlè, bon biznis y ap pale ou menm. Ou pa vle pran kò, wè lòt mawozo a, m ta kase kou l nèt m pran dènye. M pa t ap kite yon goud nan pòch li non mwen. Apre sa la, demen la, m pral fè cheve m. Bon, al nan pwogram nan. Mwen depaswa la, m pral fè cheve. Sa gen la, sa, wè sa, m fèt wè sa ankò la, m fèt wè sa la, wè. Wè sa. Bale nan mwen wè monchè. Depi sa, m tounen bale, sa, sa yon ti bale. Mwen, depi kilè gen kòb sa menm? Monchè, ban m di w, baz, Depi sou gang annik grann mwen frè. Baz nou son ras nou bat depi nou piti nou baz nap manyen lajan nou konn kòb frè. Gade patnè wè wè li. Kanè m pa ka kenbe kòb ankò non frè. Monchè wap byen pase monchè. Byen pase frè. Sa bèl anpil wi papa. Kòm mwen pale de tèt mwen paske m sot nan gran fanmi. Sou depi sou grann annik grann mwen frè. Nap manyen lajan frè. Ebyen wap byen pase monchè. Ti bagay piti ti bagay deyò. Oh monchè pa sot di bagay piti menn. Sa pran pi kòb wi papa. Mwen ta pran sa sa lavi la m di w sa yon ti bagay piti. Ah ebyen nou ka fè biznis ansanm monchè. Ou menm m pa ka pale de mwen menm. Non monchè m pa ka pale de mwen. Baz, depi m piti kouzen, mwen a blag jan w konnen an. Pa yon moun ki te byen pou nou. Labank pa bezwen lajan nou ankò non. Non monchè, w ap byen fè djòlè monchè. Nenpòt moun k ap pase la ka pale de mwen. E vre. Oh oh, bon m di monchè. Nenpòt moun ka pale de mwen wi. Ah, mwen bèt la monchè. Oh, tonton Mirak. Sa gen? M pale kote w ale la? A pa mwen nan sot pouse la? E pa mwen menm monchè. Bon m rele w. M pale avè m monchè. Kisa w fè mwen? M pale avè m monchè. Kite mwen. Wi monchè. Kisa nou gen? E avè misye m ap fè ti konvèsasyon sa a. Pou misye son se gran nèg la ap pale m de li menm. M di misye depi m piti mwen a blag. Papa m se te gran nèg ki mwen ki te byen pou nou. Labank. Wè sa l di w la? Se sa wi. Sa l di w la se sa. Depi yo piti yo alèz. Bon, li menm a blag tèlman yo alèz, yo tankou madanm a mouche. Ki madanm a mouche a granmoun? Ah wi! Sa w di la, madanm a mouche? Papa piti, papa piti. Papa piti kisa? Poze m la map bwè gròg mwen, moun ap ekri m sou Instagram, sa yo fè m gwo jodi samdi a la. Pa konn depi samdi rive jou pou m bwè gròg mwen li, m bèl, m pa nan reponn moun. Tout nèg sa yo yo pa respekte mo, m plis an afè avèk Jeannot menn. Kounya la ou ta rele Sherley a la ou pa konn si lap pran telefòn nan. Depi jou samdi rive nèg sa yo yo. Moun ap ekri w retounen. Depi nan gwoup bagay ranse. Kè sa bagay. Depi ou gen twòp telefòn e konsa. E lè yo pa rele w sou youn, yo rele w sou lòt. Oh, kèk nèg. E pa blag? Yo, motherfucker! Pitit gason m! Sa k ap fèt, sa k ap fèt papa? Ah, ou ka rele m pitit gason, kiyès ki pitit gason nan ki laj 18 ans ou gen w ap rele pitit gason ou ka fè m? Yo, m poze la menn, gwòg mwen m ap bwè la frè m, gwòg mwen m ap bwè, konn depi samdi m met pye m pa an afè a moun. Bon, wè se pa t ou menm m pa t ap pran apèl ou. Ap byen pase la baz. Sa k pase menm? Ebyen ou konn la nèg poze menn. Ou lage m pa janm tande w menn. M pa lage w monchè kòd dat long. Ah monchè si w pat lage m m ta wè w menn ou pa bezwen vin di m kòd la k long mwen kòd la k long nan ou ti bèt ou ye kòd la long nan. Yo menn sa k pase menn. Mwen m poze la nèg serye menn ti gwòg mwen m ap bwè la papa. Sa w ap fè w ap rive sou mwen menn. Ah di m sa w ap fè ou mèt pale avè m menn. Ah avèk nèg Benson nan m gen randevou la avèt la pou n fè lari menn, misye pa tann dat li mete m chita la, m fin abiye m la menn. Wi? Ou pou kò w lakay la? Ebyen sa w panse menn, m ap rive sou ou menn. Bon m di w m pou kò m sa w ap vini, vini menn, m ap voye adrès la ba ou pran Uber w vini menn. Ebyen pa gen pwoblèm non menn, m ap pran Uber. Ya, apre sa kot Jano? Jano? Oh, bon, bon mwen m te gentan bliye misye la, pandan se tan w ap di sa baz. A poze w men k ap pale avè w, tann mwen mwen k ap di w. Yow, m bliye misye tou, misye pa leve non papa. Hein. Kòman misye pa leve a? Si misye pa leve, w ap di kòman l pa leve, ou pa konn jan yon nèg pa leve, ou pa konn yon nèg pa leve men. Bon pa leve konsa konsa m konnen konsa eh. Misye nan kaka. Ah ou ka fè pawòl ou monchè. Ebyen fèm pale a misye, fèm pale a misye. Ou toujou ap ranse, kounya si w kòmanse sou la eh. De ou bwè de ti bagay kleren men tèt ou varye. Humm Ebyen ok baz m pral pale a misye yo pa pale misye de sa non tann misye pale avèw wap wè sa lap diw map bwè lontan men bagay la pral fò pale a misye. Yo Jeannot! Ya pase m misye monchè. Non fòm fon ti pale a misye. Pa leve ou dim la menn. Gwo pwoblèm wi. Ebyen ok ok baz. M pral fon pale a misye menn depi maten menn nèg la kouche l pa janm leve menn. Sa lap fè la yo patnè a wi menn. Gadon tenten mesye. Ou pa janm leve menn. Ou gen lè wap bay moun lami an menn depi maten wap bay mwen map pran. Yo men black wi black. Hein sa ye. Black. M tande w nan telefòn a nèg la m tande w bèl. Kote w bèl la? Rete prese a black map pale. Moun pa ka enpeche m pale non. Moun pa ka enpeche w pale men mèt la on nèg tankou w makaron tankou w bèl menn. Kote w bèl la? Mwen menm? Ou pa wè? Gad sak sou mwen pou wè non. Ou konn met blan? Tèt alimèt baz ou bèl menn. E sèl ti fi la sa k sou ou k parèt an blan sou ou konn met blan? A ti bagay ti ling ti ling ti ling sou ou a. Men men banm pase w misye men. Tèt chaje. Yo Black. Sa genyen a genyen a genyen piti. Bagay pa tande men pa ka moun pa ka bò kote depi maten map bo pa banm pa janm fon kout men depi ou bezwen bèl depi ou pa konn mete nan men ou pa ka bèl la ti bagay tiling tiling sou ou a. E ti la papa. Banm pale a nèg la men. Apa non men nou poze. Yeah men. Sa m tande la epa m tande w pa leve man. Wi pa leve, pa leve tankou pa leve man. Talè, sa misye di w la? Misye di w m pa leve. A ranse misye ap ranse monchè. Wè li baz. Wè mwen menm, m tèlman leve bonè baz. Depi a 5 è di maten m leve. Oh shit! Oh shit! Pa leve pou fanm Jeannot, pou fanm. Kòman sa menn? Kòman pou m te leve ankò? M pa leve pou fanm. Kòman m pa leve pou fanm nan menn? Baz, ban m di w, yo di w se yon ti bourik m ye menn. Kounye a si fanm nan ap mache leve chay li, leve vye bagay, leve chay menn, kounye a pou m te al redi anba chay menn. Oh! E pa leve chay pou fanm monchè Jeannot. Ou pa gason! Kòman sa menn? M pa gason. Mwen, m pa janm konnen w te avèg non baz. M pa janm konnen w te avèg. Pou dat ou konnen m, m pa janm konnen w te avèg non. Bon, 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 pou dat ou konnen m, pou dat ou konnen m, ou janm konnen m te fanm? Pa gen istwa. Mesye, m pa wè si lè a, si lè a fin rive sou mwen konsa non. Tata, w ta rele m cheri. Monchè, voye m dat poko yon ti bagay pou mwen. Si lè a fin rive sou mwen la, kounye a bis la ka gentan al kite m la wi. Tèt chaje. Si m pa prese la, m ap pèdi nenpòt inèdtan nan lè sa a. Pou ki lè pa pran anyen la? M pa gentan pran anyen cheri, ou pa wè kepi m nan? Kot tenis mwen ye la? Kepi a te la wi cheri, bon manje pou ou. Bon m gentan prepare manje, ou genlè pa pran Ah men m pa gentan pran anyen, ou konnen si m fè yon ti tan la ankò bis la ap pase kite m cheri. Ou pa wè kepi a pou mwen non? Kepi a te la wi cheri. Fò m ale bebe, fò m ale paske si m pran yon ti tan la m ap pèdi bis la. Bon m mete pou ou cheri. Petèt sa m renmen wi. Mèsi bebe. Dakò. Ebyen. A pita. Bòn jounen. Dakò. Pa gen pwoblèm bebe. Ban m fè yon lòt ti bo pou ou ankò. Ok cheri. Pran swen w tande chè. Dakò. Se pa prese la. Kèt mesye, dat sa misye pa ka al travay la menn m bezwen al jwenn fanm nan. Mesye oo. Bon fanm nan banm lè maril pral travay menn epi dat sa misye poko pase la menn. Janm sot lwen an la m pa wale san m pa wè fanm nan. Se aprè midi a lèd men gade sa kap fèt. Nèg la wi Bon bagay yo ye. Ou konnen nou poze. Sa kap fèt bro, sa kap fèt? Sa gen kòm. Lè bare m, lè bare m. Lè bare m. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap pale pita. N ap pale pita. Ebyen ok. Monchè nou gen pou n al distrait lopital la menn e nèg yo ap pase pou nou la, ou pa pral distrè avè nou. Oh m pral nan chat boul la monchè. Ebyen machin nan ap kanpe lopital. Poukisa ou chita la fè m pa ka al wè fanm nan menm? Ki plan m ta pase pou m pase sou nèg sa yo la menn? Nèg la ap travay men nèg sa yo vin anbase m la menn. Ok m konn sa m ap fè. Monchè men tèt soulye a twò gwo pou mwen, m manke tonbe. E vre? Mwen pa m nan pa tèlman twò gwo non mwen, m mare lasèt la ti anpil. Yo de tout fason fò n kale nèg yo. Non sa nan bat nèg yo. Yo sa krik yo nan kòl papa. Oh sa nan bat nèg yo monchè. Black menm frè m, black pran fly. Misye genlè pat konpran anyen. Monchè misye te pran m pa konnen, yo konnen yo gen lontan yo pa antrene bagay sa yo. Bon pa antrene papa. M panse nèg yo pral rele la. Nou prale wi men nèg yo ap banm detay la. Bonswa mesye. Bonswa ti cheri, kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm? Anfòm. Manmzèl tanm pale w silvouplè. Ti cheri kot zanmi m nan m prale anlè lè m tounen n ap pale tande ti cheri lè m tounen dakò. Sista! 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 Oh mama, vini non. E pa mama non se Jaja. Ah cheri! Cheri, vini vini vini. Kounya mari m al travay la wi. Bon sa kap fèt cheri? Mezanmi cheri, kounya mari m sot la wi. Depi m maten nan sizè m nan palat la map tann nèg sa ale cheri pou m vin la. Ou pa kwaze avè l la? M kwaze avèk mawozo a kap monte anlè mwen map vini. Cheri, gwo teknik ou fè la wi. Bon te tèlman m te anvi wè w cheri. Mezanmi cheri! Te tèlman anvi wè w. Kote w jwenn teknik sa ou fè la cheri? Bon m anvi wè madanm mwen cheri. Mezanmi cheri. M te tèlman anvi wè w boo. Cheri vini m dezabiye w cheri. Mwen tèlman renmen w gwo teknik m fè pou m vin wè w cheri a. Cheri ou fè m sezi. Kote w jwenn tèt sa A kilè misye ap vini cheri? Pako ap tounen? Ah m pa konnen misye al travay. Cheri ou pa kite sa konsa cheri pase si nèg sa vin la boo. Pa vle pou nèg sa vin la. Bye. Tèlman prese menm kle m bliye mesye a kisa map pran bagay pou m al travay la mesye. M te tèlman anvi wè w. Oh oh sa ki nan bout la mwen la mesye sa nou te kote kote baton m ye la. Padon, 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 padon kisa? Bòbòt madanm mwen map lave monchè. Dat ou gen randevou a nèg la men nèg la baw randevou vin lakay li men li pa janm sòti men. Baz misye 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 gen pwoblèm sa vre apa plizyè fwa misye Non monchè m pa ka nan bagay konsa nèg la men. Eseye bay misye bri pou wè sa lap di men. Mwen epi misye mwen ale la madanm misye pa pran telefòn nan tou menn. Misye antre lakay la a madanm li la misye pa janm vini menn. Men nou prale men nou pa ka vin kanpe fè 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 pon kale la men. Bon èske bon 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 kote a se e nèg pa la bon monchè tande nèg la monchè. Nèg la pou wè si misye menn. Yo Jeannot menn. Fè rapid non menn a monchè kisa wap fè la menn dat ou m kanpe la map tann ou pa janm vini menn. Baz fè rapid menn fè rapid papa m bezwen w menn. Sa gen mesye? Bon m di nou tann mwen menn map vini monchè. Ah ou konnen m pap soti san madanm mwen menn. Yeah. Madanm mwen nan douch la baz lap benyen so map rive sou nou kounya. On ti pasyans papa map vini map vini menn. Yeah. Eh pa gen pwoblèm pa fè avl monchè. On nèg nan pinya pinya lwa e fanm menn ah. Ann balanse pou mwen. Babe. Cheri. Sa gen la boo? Bon, dat sa w fin benyen cheri ou pa soti nan met rad sou ou. Ann soti al met rad sou ou konnen nou tout fin anreta deja. Dat m fin benyen la cheri, m konn se ou menm m ap tann. Men si w fin benyen ou pa oblije ret nan douch la cheri, ann ale ann al met rad sou ou. Bon ou pa konnen gen yon bagay se ou pou vin fè l pou mwen? Kisa l ye la? Sa pou m fè, sa pou m fè pou ou a? Ah cheri ou konnen. Kisa l ye cheri? Di m kisa l ye? Ou pa vin lave bagay la pou mwen? Ah! M bliye bagay sa cheri, vini m al lave l pou ou. M manke bliye sa wi cheri. Ah cheri. Ale cheri, prepare w ban m lave pou ou. Ah cheri degaje w. Di m non cheri, ou santi m ap byen lave la? Ah ou byen lave cheri, men sèlman. Jodi a pa gen erè. Ah ou fon kou jodi a. M fon kou cheri. Di m non, èske ou wè l ap pwòp cheri jan m ap lave l la? Ah cheri ou pa bezwen pran tan lave de bò sou kote epi nan mitan ou fini. Konsa pou m fè l? Wi cheri. Fon ti ranje, fon ti ranje pou cheri. Ah cheri, bon m ba w bagay la byen w ap fè rizib ou la. Se, wè, nèg yo k ap rele m la ankò wi cheri. Yo pa vle kite m lave bagay la non. Bon sa yo gen mèt do konsa cheri. Yo! Ou wè baz wè si nou m t al pou Yo, sa k ap fèt menn? Yo, yo, m prèske fini baz, m prèske fini menn. Bon dat sa la ou fè dat sa menm. Kisa w regle menn? Sa w regle menn? Monchè, bòbòt madanm mwen k sal m ap lave l. Bòbòt, bòbòt madanm ou. Sa w ap lave a? Bòbòt madanm mwen m ap lave. Bòbòt madanm mwen m ap lave monchè.